Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò yon fwa sou Ayiti. Pa bliye ankò yon fwa, se abone avèk chanèl la, avèk chanèl la, avèk sa pou pa rate okenn videyo. Jodi a, nou pale de Facebook. Si w pa konnen kisa ki Facebook, e w ap konnen anpil istwa de Facebook e kòman li te kreye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen nan kèlke segonn. Ok, tout moun konnen ke Facebook menm li te kreye se te nan ane 2004 li te kreye, se pa Mark Zuckerberg ki se yon ameriken, li menm ki te misye menm te kreye Facebook nan se te nan ane 2004. Nou konnen ke misye li menm se bon non misye ki se Mark Zuckerberg, misye fèt se nan ane se 14 me 1984 nan lakou Etazini, aktyèl misye gen laj de 36 an. Nou konnen ke peyi ki plis itilize Facebook se India, nou konnen ke se la India li menm ki vrèman itilize Facebook, ki vrèman itilize Facebook, ou pa t ap janm panse w ap wè avèk yon total de 241 milyon de pèsonn ki nan India ki plis itilize Facebook, ki se Etazini ki pase an dezyèm pozisyon ki avèk yon total de 240 milyon de user ki itilize Facebook, se nan peyi Etazini. So, paske kisa w pa t konnen de Facebook, nou konnen ke Mark Zuckerberg li menm se youn nan jèn ki a laj sèlman de 12 an li te gen yon bagay li te kreye yon bagay ki te rele Zounet. Li menm li te kreye bagay sa li menm pou li te kab itilize pou l fè devwa li lakay li. Men papa li menm li te itilize bagay sa, w ap wè se yon jèn li menm depi a laj de 12 an li te vrèman panse pou l te fè yon bagay pou l te ka kite nan monn nan ki ap vrèman enteresan e ki vrèman pwofitab. W ap wè a sèlman 17 an a 2 zan de sla, misye li menm li vin antre yon total de 16 milya de dola avèk Facebook. Bagay ou pa t ap janm panse, w ap wè se yon jèn li menm ki te vrèman panse li menm pou l te fè yon bagay a lavni pou l te kapab antre yon enkom ki ap itil mond lan. W ap wè Facebook li menm se youn nan app ki vrèman enteresan. Avèk sa menm ou kapab fè biznis sou li, ou kapab vann tout sa ou genyen, ou kapab pwomote tout sa ou gen pou fè gras avèk Facebook. W ap peye yon ti kras monnen, ou kapab vann tout sa ou genyen, tout sa ou genyen, ou pa bezwen fè yon store, yon store lwe anpil, lwe yon building, lwe anpil mezon pou fè yon biznis. Men avèk de Facebook ou kapab gen yon chanm lakay ou, ou met tout sa ou genyen lakay ou, ou pito ou poste sou Facebook, avèk sa menm ou se moun enterese avèk sa, ou menm ou kapab fè kòb gras avèk Facebook. Nou konnen ke Facebook li menm se youn nan app tou, lè w konnen ke lè w gen anpil zanmi, li ba ou tou, li ba ou yon aksè tou a chak lè yon moun ap gen yon fèt ki se birthday li, li ba ou aksè a chak lè ou wè lè moun nan, swa lè fèt moun nan pral rive, swa si w pa t konnen tou, Facebook menm li fè w sonje ke moun sa menm li pral gen fèt li pral rive, avèk sa tou si w pa sonje tou, ou ka tou pwofite achte yon kado pou moun nan tou, si w pa t konnen kilè fèt moun nan te pral rive, Facebook menm li tou fè w sonje kilè fèt moun nan te pral fèt. Nou konnen ke WhatsApp avèk Instagram se youn nan de app ki ap vrèman challenge Facebook aktyèlman la. W ap wè ke Facebook li menm avèk Instagram, WhatsApp se pou menm moun nan li ki se Mark Zuckerberg, ki se pou yon sèl moun, men sèl sa nou konnen ke nan 5 an, 10 an ankò, Facebook li menm ap pèdi anpil user, ki rezon ke n ap wè ke Instagram sèlman aktyèlman ki pran anpil user, w ap wè plis moun aktyèlman, w ap wè plis moun kounye a yo plis itilize Instagram, pou ki rezon ke ou pa konnen, w ap wè aktyèlman an 2020, w ap wè ke gen 112.5 milya de pèsòn ki itilize Instagram, w ap wè sèlman Cristiano Ronaldo, yon sèl jwè sèlman li menm, ou pa t ap janm panse li menm, li tèlman gen follower, li gen yon total de 233 milyon de follower sou Instagram. Cristiano Ronaldo li menm, total li gen 233 milyon follower sou Instagram. W ap wè ke Facebook li menm, li gen yon total de 2.7 bilyon milya de user ki ap use li. Ou si w ap gade, si n ap gade, n ap wè diferans ant WhatsApp e Facebook. Aktyèlman, w ap wè WhatsApp menm se yon app anpil moun itilize nan 64 peyi aktyèl, w ap wè WhatsApp li menm li tèlman ap evolye, gen peyi ki pa itilize WhatsApp, w ap wè ke sèlman 64 peyi, total gen 2 milya de pèsòn ki ap itilize WhatsApp nan mond lan. W ap wè ke lè w ale sou Facebook, li menm li ba ou aksè kote ou kapab tou kreye yon kont Instagram, e osi w ap wè tou li menm ou ka tou pataje WhatsApp ou sou Facebook. Men rezon ke nou fè nou di ke Facebook li menm ap pèdi anpil user, w ap wè ke arive yon lè, w ap wè ke WhatsApp li menm pral gen, yo kapab, m panse ke yo kapab panse a fè yon fason pou peye moun pa WhatsApp, w ap wè ke WhatsApp li menm sèlman, sèlman, sèlman 52 sa la, w ap wè WhatsApp li menm li pase avèk yon total de 2 milya de pèsòn k ap use WhatsApp. W ap wè Facebook li menm la, li kreye depi an 2004, w ap wè Facebook li menm li gen yon total de 2,7 milya de follower, w ap wè ke se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen nan kèlke segonn. Ok, n ap di ke se lafen Facebook ap pran fen. Rezon ki fè ke w ap wè ke an 2020, an 2021, w ap wè Etazini e Kanada, w ap wè ke yon total de pèdi de total de 30 milyon de pèsòn ki kite Facebook lan ane 2020 an. Nou pa konnen pou ki rezon, men n ap wè ke Facebook li menm se youn nan app tou, w ap wè ke anpil moun try, eseye itilize pou yo kapab pirate anpil kont Facebook moun, men si w gen WhatsApp, Instagram, se petèt an di WhatsApp li menm, se youn nan app ki vrèman enteresan. Si ou menm ou mete yon kòd sou li, yon kle sou li ki vrèman strong, ki pap, moun li menm li pap kapab pirate, w ap wè ke li menm, WhatsApp li menm, nou panse ke WhatsApp se youn nan fiti app tout moun pral bezwen gen WhatsApp lan fiti, yon total de 52 an de sa la. M panse ke sa li menm, WhatsApp li menm, tout moun li menm ap kapab antre yon enkom sou WhatsApp menm jan ak Facebook. Mwen panse ke Facebook li menm, se youn nan app ki vrèman enteresan. N ap di bravo pou Mark Zuckerberg ki te fè app sa, ki te fè app sa pou fè anpil moun, anpil timoun, granmoun, anpil timoun, granmoun, se gras a Facebook. Gen de moun ou pa t konnen, ou pa janm tande yo, se gras a Facebook ou kapab itilize Facebook. N ap di w ankò yon fwa e mèsi, e pa bliye pataje videyo yo, e se Ayiti, se tchaw tchaw.